Yo toulède eksprime l. C'est alors que Gérald Gilles di Garry Conille, li se yon veritab trèt, nan pwen nèg ipokrit pase w. Se ou menm ki dèyè tout bagay sa a, se ou menm ki koz non m ap site konsa e ke pèsonalite m ap trennen lan labou a. Garry Conille reponn Gérald Gilles, poukisa w pa di se ou menm k al foure kò w nan salopri w, epi kounye a ou pa vle asime sa w antre ladan? Ou fin foure kò w nan salopri w, kounye a ou bezwen lage responsablite a sou do moun. Epi nèg yo fè echanj, rantre nan gwo pawòl Ayisyen renmen di moun yo, etsetera. E efektivman, Garry Conille te ekstrèmeman remonte e ekstrèmeman eksite, Garry Conille rantre nan manman Gérald Gilles. Ok? Garry Conille rantre nan manman Gérald Gilles. 17 longè. Mentnan, e konseye prezidansyèl yo ap eseye gade si y a kalme e bagay la. Men pa bliye non, Gérald Gilles pran nan pwòp pyèj li tou. Se sa m ap di nou an. Paske Gérald Gilles te toujou bezwen chèf. Ok, a tou pri. De Lavalas, Gérald Gilles pase a Tèt Kale. Paske pandan peryòd Tèt Kale a, non Gérald Gilles, a un certain moment, te site anpil pou te vin minis sante piblik. E Gérald Gilles te mayimounen kò l anpil anba Tèt Kale pou l te jwenn djòb la. Li pa janm jwenn li. Jiskaske misye vin gen posibilite la a pou ke nan kad Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon an, misye vin jwenn posibilite pou l mete minis sante piblik la. E w ap wè se youn nan ministè ki gentan deside ap mete lapat sou yon pakèt espas jiskaske yo oblije raple minis lan alòd paske yo estime ke granm maten sa a misye twò aloufa. Ok? E w ap wè, malgre gen yon nòt ki te sòti pou yo di yo non, yo pa gen dwa deplase yon seri de moun, malgre yo te gentan fè l, etsetera, gade, yo kenbe tennfas, genyen yo ralanti kò yo, genyen yo fè yon ti retire kò yo, etsetera. Men, yo menm yo vin pou sa yo vin fè a, e li yo vin regle, yo pa an chemiz de nwi, ekip Gilles la. Ok? Mentnan, e lè bagay la vin eksploze avèk kesyon skandal 100 milyon de goud BNC a, men Garry Conille menm di, bon, yo konnen, tout moun konn sa k pase a. Tout moun konn sa k pase a. Se pou di se ou pou te evite ke bagay la te pase. Bon, ou konnen l, ou byen konnen ou enplike ladan l. Ok? Epi, nan CPT a, yo eseye gade kijan y a kalme bagay la. Ok? Mentnan, lè yo soti pou yo wè si y a kalme bagay la, Gérald Gilles li menm ki wè li pa ta vle towo a nan kalite gwo kòlè sa a jiskaske l antre nan manman l, talè nonm nan vin fè yon stwok la a, epi Gilles li menm al eseye gade si l a di misye bon, monchè an nou kite sa, bagay konsa. Pandan misye pral sou Gilles, misye di Gilles pa vin sou mwen. Pa vin sou mwen. Ok? Misye di, ah, monchè, zanmi, misye di m pa zanmi w. Garry Conille di Gilles m pa zanmi w. Ap vin rele m zanmi. Pa rele m zanmi. M pa zanmi w. Ok? Epi, men kijan nèg yo, yo mete fen a kesyon an. Dakò? E afè bagay gagann te bay, non, pa t gentan gen afè gagann. Non, okontrè, te menm gen yon konseye prezidansyèl ki ta pral, m ta ka di entèpoze l, epi Gilles fè yon mouvman. Bon, ke misye pa menm estime ke konseye ki viktim de mouvman pa menm eseye kòm, e pa menm estime ke se kòm si m ta di w se yon kou ke Gilles ba li. Non, li jis panse ke se yon reyaksyon pa rapò a le fèt ke l ta pral entèpoze l, etsetera. Bon, Men kijan bagay la pase. Ok. Men, n ap dakò avèk mwen, bagay sa yo pase twòp. Li pase twòp ant des hommes d'État. Li vrèman pase twòp entre des hommes d'État. Pa t dwe genyen sa a. Si l te fèt yon fwa, li pa t dwe nan sitiyasyon pou l repwodui, pou l repete. Sa pa t dwe fèt. Men malerezman, se an machann pwason nou jere peyi a. Se an machann pwason nou jere tout kalite dosye. Se sa k fè ke, bon, ekout, e li fèt, li refèt, e m p ap etone ke li re-refèt ankò. Paske se konsa nou vann tèt nou, se konsa, se imaj sa nou deside n ap vann de tèt nou. Men sa m vle nou retni nan tou sa, tout se enterè politik. Tout se enterè politik. Paske lè w tande Gilles trete Garry Conille de trèt e de ipokrit la, pa bliye tout lari a te konnen ke Garry Conille se moun Gilles, Gilles se moun Garry Conille. Tout lari a te konn sa. Ok? Tout lari a te konn sa. Men sa Gilles pa t konprann, tout sa Conille t ap fè yo se nan enterè pa l. Men Gilles li menm li panse ke pandan ke li gen Conille avè l, donk gen de bagay li te kapab deplase kòm pyon. Men se te byen konte kòm mal kalkile. Paske tou lè de nèg yo se de manipilatè, ni Gilles ni Conille, enben a malen malen edmi. A malen malen edmi. Vin jwenn Gilles al met tèt li nan yon sitiyasyon kote ke li vin epengle. Donk, Garry Conille li menm rann li kont, si l kontinye kenbe Gilles, enben, a se moman la, bagay la kapab gen repèkisyon sou li, li riske peye po kase a. Donk, meyè fòmil lan, li pa gen pou l ap vin agripe l nan Gilles. Ok? Donk, si se lache pou l lache l, se lache pou l lache l. Ok? Men se paske Gilles petèt pa t konprann reyalite a konsa. Paske Garry Conille tèlman gen moun li fè pwomès depi avan l vin nan pòs. Men apre sa, l mawon tout moun. Ok? Donk, tout moun sa yo dakò, se nòmal pou ke yo gonfle yo anfas li. Donk, tout sa yo ka jwenn kòm ti po fig pou yo lage anba pye l, enben, y ap lage l anba pye Garry. Paske y ap di misye te pwomèt yo l ap rele yo. E efektivman, misye te pwomèt yon kantite de moun l ap rele yo. Li pa janm ba yo menm yon ti kout fil de koutwazi. Ok? Men, pa fatige w non, pa etone w Garry Conille nèk pa nan pouvwa a ankò, l ap gen posiblite pou l di w, monchè, m espere ke w konprann sa k te rive a, etsetera. Li pa gen pwoblèm sa a non. Li pa gen pwoblèm sa a.